ènmi an panike w. Pafwa ènmi an pale nan tèt ou. Li fè w konnen sa Bondye pral fè pou ou a, li twò konplike. Pafwa, li fè w ap kriye, li fè w anvi touye tèt ou, li fè w anvi voye al gade, paske w tèlman wè bagay la konplike devan w, ou panse ke l ka konplike devan Bondye. Ènmi an fè w konprann ke, o, sa p ap pase, o, mwen menm mwen te eseye, wi, ou menm ou te eseye, men Bondye pa m nan ka fè l, e pa vre? Bondye pa m nan ka pase avè m. Si ou menm ou te fè l, li pa t pase pou ou, pa panse l konsa, ke li menm li pral pase pou mwen konsa. Bondye pa m nan se li menm ki kapab kòmanse, se li ki ka fini. E l p ap kòmanse pou l pa fini. Pa gen anyen k gate pou Bondye. Si l konplike pou ou, li p ap ka konplike pou Bondye m nan. Li ka konplike pou ou, men l p ap konplike pou mwen. Alelouya. Rive w pou w abiye pou tout kòb ou. Ou mete bèl ti rad sou ou. Gade, anfen, ou fè w bèl pou jounen an. Lè fini a chak moun ou jwenn, moun nan se desann li desann ou. L ap pale de rad la, pafwa l pale de tèt ou. Sitou se Ayisyen an k konsa wi. Ayisyen an pa janm bay anyen valè. Jis ou konn pou ki rezon? Pou ou toujou anba, pou pa janm anlè, pou pa kwè nan tèt ou, pou pa renmen tèt ou. Ou pa bezwen moun apwouve anyen de ou menm. Ou pa bezwen moun apwouve anyen nan kò w, nan sa w fè. Renmen tèt ou, admire tèt ou. Ou pa bezwen pèsòn moun admire w. Ou met rad ou, se zafè pa w. Ou fè tèt ou, se zafè pa w. Ou pa bezwen moun admire w. Sitou Ayisyen an toujou renmen desann moun. Ou pa janm fè anyen ki bon devan Ayisyen. Se konsa yo ye, y ap rete konsa, y ap mouri yo, jèn fi m yo. Deploge nou sou lanmò, ploge nou sou lavi. Ou tande sa m di nou? Deploge nou sou lanmò, ploge nou sou lavi. Lè yon moun renmen nou, aksyon l ap pwouve nou sa. Ou pa fòse moun renmen w. Aksyon l, jan l ye avè w, w ap santi ke moun nan gen yon lanmou pou ou. Ou pa fòse yon moun gen sa l pa posede. Ou pa fòse yon moun posede yon bagay li pa kalifye pou li. Renmen tèt ou, admire tèt ou. Si yon moun pa vle renmen w, se paske li menm li pa gen lanmou lakay li ki fè l pa renmen w. Ou pa ka ap kriye pou lanmou, ou vle touye tèt ou. Aprè de jodi, deploge w nan zòn ki gen lanmò a, ploge w nan zòn ki gen lavi a. Gen lapè nan Jezi. Gen lavi nan Jezi. Gen lanmou nan Jezi. Se nonm lè w jwenn avè l, ou pa bezwen anyen. W ap viv ak kè kontan. Alelouya. Ou pa janm tande sa. Ou pa janm tande sa nan bouch moun. De moun ki renmen, de moun ki marye, oubyen de zanmi, lè bagay la gate, ou tande o se mwen ki te mete w sou moun. Se mwen menm ki fè moun konnen w. Si e pa t mwen ou pa t ap anyen nan lavi a. Sa w ye? Wi, ou menm menm ki renmen repete l. Sa w ye ki fè w ap bay tèt ou glwa konsa? Kilè lèzòm te konn fè pou moun konsa? Kilè lèzòm te konn beni moun konsa? Kilè lèzòm te sansib pou moun konsa? Si gen yon bagay ki rive lavi yon moun, se Bondye wi ki pèmèt li rive nan lavi l. Se pa ou menm non. Bondye itilize w pou l pase pa ou menm pou ba li l, men se pa ou. Kilè lèzòm te gen kè sansib pou l te wè byen pou yon lòt? Pa janm repete l ankò tande frè m. Pa janm repete l ankò tande sè m. Zanmi m, pa repete bagay sa w ap frape lestomak ou, e o si e pa t mwen ou pa t ap janm anyen. Se sèl Jezi tande, si se pa.